baze sou pwostitisyon e sou trafik imen, m kapab di sa, paske nòmalman, lè ou nan yon sosyete kote gen anpil chomaj, gen anpil jèn fi ki nan mizè, donk li trè fasil pou jwenn de fi k ap vann kò yo pou yo kapab fè kòb. Donk m panse Escort Girl se yon istwa konsa ki pale de kòman medam yo fè ateri nan lari an, kòman yo fè ateri nan kesyon pwostitisyon, ap vann kò yo. E anfèt, gen anpil pakou, chak moun pa swiv menm pakou, chak medam yo pa swiv menm pakou. Men se yon sijè ke m te vle abòde paske li gen anpil leson kapab tire ladan li, li gen anpil aspè moral tou. E istwa a, li gen anpil nidite ladan l, m kapab di sa, li gen anpil nidite, li gen vyolans, langaj yo gwosye ladan l tou, sa fè m te avèti sa nan trailer ke m fè sòti an, e m panse m fè yon trailer ki rezime an gwo yon sètèn pati nan istwa, men pa tout istwa. N ap jwenn lòt trailer, petèt lòt entwo avan ke nou kòmanse lage pwojè an. Ok, donk si fanatik yo gen kesyon, nou ka toujou ekri m nan kòmantè yo, m ap toujou reponn, e m ap toujou kapab espesifye istwa lan. E m panse m gen yon live pou m fè tou, mwen menm pou m pale plis an gwo e an laj, epi pou nou sispann kritike medam nou wè k ap jwe nan pwojè yo, dakò? Pou nou sispann kritike yo, paske se aktris ke yo ye, se yon pèsonaj ke mwen ba yo entèprete. Donk yo entèprete l jan ke yo dwe entèprete a, dakò? M ta swete ke nou toleran pou nou kapab pèmèt sinema a avanse, paske se pa sèl mwen menm k ap fè jan de pwojè sa yo, gen anpil lòt atis, m panse, k ap travay sou de sijè konsa. Fò nou toleran anvè yo menm pou nou konprann ke se avèk anpil sakrifis ke moun yo arive jwe. Dakò? Se ti pwen sa a m te bezwen mete sou i yo pou nou. M espere ke n ap poze lòt kesyon ankò. Dakò? Oh mèsi, mèsi, mèsi pou tout ti bizou yo, pou tout kè yo. Sa fè m anpil plezi. E m kontan wè yo anpil. Norzilia madanm li renmen l konsa. Kijan? M tande l ap di figi w di. Oh wi, figi m trè di cheri. M trè fyè, non, non, e m trè fyè de figi di an, paske nòmalman, e kèlkeswa moun ye avèk laj, figi w ap fini pa di kanmenm. Of course. Ok, men se kesyon de se kisa w genyen kòm konesans, se kisa w genyen kòm bagaj pou pataje, pou enfliyanse yon seri de moun, m panse se sa ki enpòtan. Paske gen anpil moun ki gen figi di ki pa ka enfliyanse moun sou rezo a, ki pa ka pote yon seri de mesaj pozitif, ki pa kapab fè yon seri de pwogrè nan anviwònman yo kote ke yo ye. Dakò? M panse, donk, de tout fason, moun ki pou renmen w ap toujou renmen w. Menm kon moun gen figi mou, y ap renmen w, tankou madanm ou renmen w konsa. Wi, tankou, yeah, jan moun yo kapab di an. Madanm mwen renmen m konsa, manman m renmen m konsa, e m panse anpil pwofesyonèl renmen m konsa tou. Donk, m pa ka fè tout moun renmen m. Tout moun p ap janm ka renmen m. Ok, menm Jezi ki te vin sou tè a, ki kreye nou, ki fè tout bagay, gen anpil moun ki te rayi l, donk mwen menm sa p ap fè m, sa pa deranje m lè kon moun di m sa. Dakò? Ok, m ap kontinye avanse. Anplis, se pa tout moun ki ka granmoun. Wi. Plen jèn moun k ap mouri la. E m ap kontinye avanse. E m ap di nou sa, m pa janm kache sa tou. E mwen gen 39 an e m trè fyè, m trè fyè de sa ke m akonpli nan vi m, e m trè fyè tou de laj ke mwen ye an, de kote ke m rive an, e m ap toujou kontinye travay, m ap toujou fyè de sa tou. Donk se pa sa on moun ap di de mwen ki pral pèmèt ke m dekouraje paske m konn kote m vle ale, dakò? M ta swete tout moun ki gen figi di menm jan sa avèk mwen pran sa kòm leson, se pa lefèt ke on moun ap di w figi di ke w pa ka reyalize sa ke w vle reyalize, dakò? E m panse vi a ofri opòtinite bay tout kategori moun, menm kon moun andikape, menm kon moun manke on zye, menm kon moun manke on ponyèt, menm ke figi w di, ou ka toujou travay, ou ka toujou pote on bagay ki pozitif pou sosyete a, dakò? Se sa m ta renmen tout moun konnen, dakò? Nou menm nou mèt still kontinye pale, ok, kontinye di tenten, mwen m ap kontinye travay, e m ap kontinye rive pi wo ke sa n te ka panse a, dakò? Se sa ki mesaj pou mwen, dakò? One love pou moun k ap di m figi di a. Mèsi. Yo pa konn sa. Walter poko pare l? Non, li di, li pa. Sa w di m la? Rele Walker mwen.